Ta sanble kolonè yo yo menm pa okouran de divòs. Ta sanble maryaj yo se pou lavi. Jodi a m ap prezante nou plizyè koup ki te prezan nan maryaj la, ki genyen plizyè ane ansanm e ke jiskaprezan ap jwi maryaj yo avèk tout entegrite. Koup k ap avanse la a se boparan mwen, manman avèk papa Tèt Kale a. Moun sa yo gen 59 ane ansanm, 57 an maryaj, 2 pitit gason. Se yon koup ke mwen obsève de prè, se koup modèl mwen, se koup ke mwen admire anpil. 2 bèl pitit gason, pi gran an genyen 57 ane, se li menm ki papa madan marye a. Alò, fò m di nou, frè Tèt Kale a pi gran pase li anpil, li genyen 14 an sou Tèt Kale a. Ta sanble yo pa t ap fè Tèt Kale a non, papa. Paske manman an di se te yon sipriz pou li lè li te ansent, li te panse li pa t ap fè timoun ankò. Men, Tèt Kale a vini nan lavi li, se te pi bèl benediksyon ke li te kapab jwenn. Dam ki mete rad vè lan avèk mesye ki bò kote l la, se manman avèk papa Afrannkè a. Wi, moun sa yo genyen 22 zan maryaj, yo genyen 2 pitit gason. Dam rad vè a se matant madan marye a bò kote manman. Alò, dam ki avèk rad ble syèl lan, ki gen cheve gri an k ap desann nan, se manman avèk papa mesye marye a. Moun sa yo genyen plis ke 30 ane ansanm. Premye pitit yo marye sa fè 2 zan. Koup k ap danse la a, dam avè rad vè, mesye ki abiye tou de nwa a, se kouzen Tèt Kale a. Moun sa yo genyen 24 an ansanm. 3 bèl pitit. Mesye sa gen yon trè bèl istwa nan yon lòt videyo mwen gen pou m eksplike nou. Koup sa ki avèk nou la a, dam avèk salopèt vè la, mesye ki avèk kòl lan sèlman, chemiz avèk kòl lan, se monnonk Tèt Kale a, ti frè manman li. Ane sa fè yo 35 an maryaj, 4 pitit an komen. Moun yo ap viv, mezanmi, Polòy gen lanmou. Pou w temwanye lanmou, fò w ka viv li. Nou genyen lòt koup ki te prezan ankò nan maryaj la, ki se granmè avèk granpè madan marye a bò kote manman. Dam nou gade tèt kole ansanm avèk mesye an la, se de yo menm n ap pale. Moun sa yo gen anpil ane ansanm, yo pa janm separe, yo pa janm divòse, e tout pitit yo, yo gen tout timoun yo an komen. Koup sa n ap gade la, dam ki yon ti jan fache a, se manman madan marye a, se Evelina. Li marye avèk pi gran frè a, mwen marye avèk pi piti frè a. Li se Evelina, mwen se Eveline, se bèlsè mwen. Yo genyen 28 ane ansanm. Pitit fi yo ki sot marye la a genyen 25 an, ane pwochèn si Dye ve l ap gen 26 an. Gen anpil lòt koup ankò. Gade koup sa a mwen te prezante nou talè a, dam ki avèk rad vè la. Moun sa yo, imajine w aprè 21, 22 zan maryaj, oubyen 23 zan, 24 an relasyon, moun sa yo pa gen yon mizik yo rete chita. Yo danse jiskaske fèt la fini. Pa gen yon mizik, mwen te rete m ap gade, m di kèt mesye, aprè konbyen ane gade kòman moun yo gen yon koneksyon antre yo, gen lanmou toujou. Gen kote yo konn toujou fè kwè aprè 5 an relasyon, e se, an nou di moun yo tounen frè avèk sè oubyen se pou timoun yo. Mwen m toujou konn tande sa an Ayiti, men ta sanble bò lakay Polonè yo gen lavi, gen lanmou, gen bonè. Ta sanble pèp sa yo menm yo gen yon konsepsyon ki diferan de maryaj, yo gen yon konsepsyon ki diferan de fwaye de nou menm. M envite nou gade videyo a e panse byen avan nou kritike maryaj, avan nou kritike relasyon oubyen moun ki gen fanmi..